Priyè aswè di lundi 16 d'août 2021. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. 2 Wa 6, vèsè 16. Sa k nan men nou an, sa k avè nou an pi plis pase sa k avèk mechan yo. Papa adorab, Pè sen, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, Dieu lent à la colère, riche en bonté. Ou menm ki fè syèl la avèk tè a. Ou menm ki renmen nou lè nou obeyi ou hasta mil jenerasyon e ou pini nou de kat jenerasyon. Mwen avanse devan twòn de gras ou yon lòt fwa ankò, nou mande w padon pou peche nou yo. Padon Seyè pou fanmiy mwen, pou pitit mwen yo, pou mari mwen, Seyè, mesye marye mwen, e osi pou pèp ayisyen an, pou pèp dominiken an. Padon Seyè pou limanite antyè. Pale pou nou, di yon mo pou nou Seyè, aji pou nou. O Papa, men mwen devan twòn de gras ou Pè Sen. Men mwen devan twòn de gras ou yon lòt fwa ankò aprè midi an kote nwit lan ap rapwoche. Koute kri nou Seyè, pale pou nou, aji pou nou, fè wout pou nou Papa. Nou pa gen pèsòn nan moman sa Seyè. Ou menm sèl ki ka di yon mo. N ap tann ou Seyè, pa mize pou vin delivre nou. Koute kri nou yo Pè Sen. O bon Papa, o bon bèje, ou menm ki toujou mennen brebi w yo nan bon patiraj, ki fè nou bwè kote dlo a koule pi fre e met patiraj nou kote zèb lan pli bèl. N ap mande w apremidi a, Papa, pa bliye nou, aji pou nou, pale ou menm lè w pale letènite anvayi. Ou menm ki kapab fè nou gras, se sou ou nou konte. Tande kri nou yo, Papa. Pale aji pou nou, sa k lopital, sa k nan prizon, sa k lakay yo, e dotre kote. E akòde nou yon bòn nwi. O non de Jezi, amèn.